Si toutfwa w gen pou al depoze viza Brezil, pa pase sou videyo sa san w pa gade l. Donk kòm nou tout konnen l deja, lè yon moun gen pou al depoze yon viza Brezil, w ap gen pou ale avèk tout dokiman w akonpanye de yon itinerè de vol. Donk anpil fwa, moun yo wè itinerè de vol make nan lis dokiman yo mande a, gen anpil moun donk pou yon rezon ou pou yon lòt, yo pa konn kisa ki yon itinerè de vol. Donk ebyen, si w asiste videyo sa, w ap gen non sèlman kapasite pou w fè yon itinerè de vol e ou p ap bay raketè fè kòb sou ou ankò. Donk medam mesye, gwo bonswa pou nou tout. Donk n ap mande w avan n kòmanse videyo a, kote n pral moutre w, alò nou pral ansenye w kisa ki yon itinerè de vol e n ap moutre w kòman w ka fè l byen fasil tou pou evite ke raketè fè kòb sou ou, prensipalman devan anbasad Brezil an Ayiti a, lè w al depoze viza, w ap toujou jwenn de nèg ki kanpe k ap di w swa itinerè w pa bon oubyen y ap di w yo fè itinerè, y ap pran 2, 3, 4, 500 dola nan men w pou yo fè yon itinerè de vol pou ou. Avan n kòmanse, n ap mande w pou sou chanèl w ap gade videyo sa, oubyen sou paj Facebook w ap gade videyo sa, abòne, follow paj la pou nou silvouplè, like videyo a si toutfwa l ta fè w plezi, donk e si w ta renmen rete konekte ak paj lan pou jwenn pwochen videyo nou yo, n ap mande w aktive klòch notifikasyon ki nan bouton telefòn ou an de tèl sòt ke ou ka toujou jwenn tout nouvèl videyo ke nou lage sou paj lan avèk sou chanèl YouTube nou an. Donk nou se Jacques Tech, an matyè de teknoloji nou se solisyon. Donk nou pral kòmanse pou nou montre w kòman ou kapab fè yon itinerè de vol. Avan tou, donk ann eksplike kisa ki yon itinerè de vol. Yon itinerè de vol se yon dokiman prensipalman, alò se yon biyè jeneralman, donk ki genyen e tout eskal, tout fis, alò tout orè, m ka di tout orè e alò vol ou an byen defini, tout pakou w ap gen pou fè pou rive nan peyi kote w prale a. Pa egzanp, si m pral Brezil, donk e m ka gen yon itinerè de vol ki di ke m ap pran avyon Sendomeng pou m pase pa Panama, m ap gen eskal Panama pandan yon ti tan epi m ap vole pou São Paulo. Donk, se sa ki yon itinerè de vol. Anpil fwa, moun yo pa konn kisa ki itinerè de vol la, ebyen, yon itinerè de vol se yon dokiman parèy. Ebyen, trè senp, nou pral montre w kòman w ka fè dokiman sa a e pou evite ke raketè fè kòb sou ou. Donk, si toutfwa ou gen yon òdinatè lakay ou, n ap montre w kòman pou fè l sou òdinatè. Men konsa tou, li disponib, ou kapab fè l pa telefòn Android ki nan men w lan. Donk, premyeman, si sou telefòn ou an li gen Chrome enstale, Google Chrome, oubyen òdinatè w la gen Google Chrome enstale, nan ka pa m nan m sou yon òdinatè, m ap klike sou Google Chrome. Donk, m te deja gen louvri, m ap mete yon Nova Guia, donk ki se, alò m pa konnen kòman yo di sa. Donk, n ap pral tape 1 2 3 milhares. 1 2 3 milhares. Mete se 1, 2, 3. N ap wè l afiche an gran manchèt anlè ekran an, se 1 2 3 milhas. Se 1 2 3 milhas.com. Se 1 2 3 milhas.com. Jan l ekri an, n ap tape l konsa nan ba de rechèch lan epi n ap fè enter. N ap wè l redireksyone nou nan paj sa dirèkteman, donk ki ap bay posibilite pou fè sa yo rele itinerè de vol la. Donk, paj sa a se yon platfòm kote ou kapab achte biyè online, donk e nou n ap pwofite de platfòm sa tou pou nou fè itinerè de vol nou an. Pou n fè itinerè de vol lan, medam, mesye, donk, w ap gen bezwen sa yo rele dokiman moun nan, prensipalman paspò li. Donk, moun nan, w ap gen bezwen gen paspò moun nan. E anplis, w ap gen bezwen yon CPF. CPF la, se sa m te kapab rele yon nimewo didantite e sa moun yo itilize Brezil. Donk, si toutfwa, alò, Ayiti ou p ap jwenn li. Si toutfwa Brezil, l ap trè alèz paske w ap gen CPF pou fè l, paske y ap bezwen konn kiyès moun k ap peye biyè a. Se yon biyè nòmalman w ap achte, men ou p ap peye biyè sa a. Donk, se li k ap itinè de vol la, n ap montre w kòman pou pran l pou voye l bay moun nan, men sa p ap koute w yon goud. Donk, si toutfwa ke ou Ayiti, e l ap difisil pou gen, alò pou jwenn yon CPF, donk ou gen dwa pa menm konn kisa k yon CPF, ou konprann? Donk, men si toutfwa ke ou ta Ayiti, ou ta bezwen ede yon moun Brezil, e ou ka fè yon moun ki Brezil pataje nimewo CPF li avè w, epi w ap kapab fè sa n ap fè la a. E premye bagay, donk si toutfwa ou vle, ou kapab toujou fè, alò ou ka toujou fè login, ou konekte avèk platfòm nan, ou kreye kont ou, elatriye. Konsa tou kapab konekte avèk Google. Donk nan ka pa m nan, m p ap konekte. Ebyen, n ap pran nan pati sa, medam, mesye, li make ida e volta. Donk, sa se ale e retou. M pa wè posibilite pou m tradui paj lan, men m t ap tradui l an franse. Men nan pati sa, nan premye kadran an la, n ap wè yo di se ida e volta ki se ale retou. Donk nan ka yon itinerè de vol, n ap pran ale retou. Donk fò n di ke moun nan prale, l ap tounen. Ebyen, pa egzanp, kòm pou Ayiti, pa gen vòl pou Ayiti, si moun nan Brezil l ap vini, nou konseye w fè l sou Repiblik Dominikèn. Ebyen, nan pati sa, w ap dijite Punta Cana. Punta, se Punta Cana. L ap tou sijere pa anba a epi w ap chwazi Punta Cana. Donk, w ap chwazi nan pati sa São Paulo. São Paulo, se todos os aeroportos, ki se tout ayewopò ki disponib São Paulo. Epi, ou gentan chwazi, sa se pwen de depa lan, sa se pwen darive. Epi w ap chwazi dat la la, dat moun nan ap deplase a. Pa egzanp, si moun nan ap deplase 26 dizyèm mwa 2023, m chwazi 26 lan la. Donk, kounye a la, yo di m men kilè l ap tounen. M di monchè l ap tounen le 28 onzyèm mwa 2023. Prensipalman, lè n ap fè itinerè de vòl yo, e toujou pran yon dat ki 3 mwa. 3 mwa aprè dat moun nan depoze viza a. Pa egzanp, si moun nan ap pral depoze viza a, donk jodi an, w ap kòmanse konte depi jodi a, e pou rive 3 mwa. Sou 3 mwa, ou kapab pran dat ki bay 3 mwa a pou fè itinerè de vòl la pou moun nan. Ou konprann? Donk, sa se trè fasil pou ou chwazi dat lan tou. Alò, evite pou nou pa fè erè sa, paske si n fè erè, donk yo kapab di ke itinerè a pa bon, elatriye, blablabla. Donk, n ap chwazi pou pati sa, ki se yon pasajè, epi n ap prale nan buscar voo, ki se, alò, recherche de vol. Ann ale, m klike sou li, epi m ap chèche tout vòl ki disponib sou platfòm nan. Pandan n ap fè rechèch lan, n ap di w sa, si w fèk rive sou videyo a e si w potko fè l tou, n ap mande w like videyo nou an si toutfwa w ta renmen l. E konsa tou si videyo a itil ou, ou kapab toujou ret konekte avèk chanèl nou an oubyen paj nou an pou w kapab jwenn tout nouvèl videyo ke n ap gen pou n pibliye sou paj sa. Donk nou se Jacques Tech. Byen, e tout vòl yo afiche la. N ap wè, sa se yo di, donk sa se yon vòl ki se 3218 reais, e se yon vòl ki yo rekòmande. Pi piti pri a se 2774, elatriye. Donk tout sa yo se vòl ki rekòmande. Wi, sa se lis vòl ki rekòmande. N ap wè sa se Gol, konpayi avyon sa rele Gol, Gol, Gol. Donk ki pou fè vòl sa yo. Men souvaman moun yo konn itilize Copa Airline. Donk kòm premye vòl nou jwenn nan se Copa Airline, donk si toutfwa ou pa ta jwenn lòt, ou ka pran nenpòt youn. Men m sijere ke nou pran Copa Airline. Donk kounya la w ap pral klike arebò a la ki se Realizar Pedido. Donk pati sa a ki kapab pèmèt ou fè demand lan. W ap klike sou Realizar Pedido. Epi l ap vire. Donk yo pral mande pou nou, alò yo te mande m pou m chwazi yon vòl, alò byen antandi m pa t chwazi vòl lan. Èske m te chwazi l? Ban m wè. Copa Airline, Copa Airline. Kote m te wè Copa Airline. Sa se lis vòl ki disponib yo. Èske m ap wè Airline? Bon, m pa jwenn vòl ki disponib nan dat sa pou Copa. Donk, nou ka ale jis la tou pou nou chèche, kontinye chèche vòl yo. Pa egzanp, gen 1, 2, 3 jiska 17. M ka klike la nan 5 lan pou m wè èske m ap jwenn yon vòl Copa. M gen dwa chèche m pa ka jwenn li, men si m jwenn yon vòl Copa Airline, n ap wè konpayi avyon an make la, Copa Airline. Sa se Gol ki se yon konpayi brezilyen. Donk, ann ale. E n ap chwazi Gol. Ann ale pou n fè l avèk Gol. Pa egzanp, m chwazi premye an la. Epi, entènèt lan yon ti kras fèb k ap telechaje demand yo la. Men pou nou wè. N ap fè yon vye ti poz videyo a pou l pa twò long, kou l fin, alò, kòman m te ka di, fè rechèch enfòmasyon yo, n ap kontinye. Byen, pou n kontinye, donk, jan n te di l deja, n ap kontinye nan Realizar Pedido, nan bouton sa. Donk, si telefòn oubyen òdinatè w lan li an fransè, panse l ap ekri yon lòt bagay kanmenm. Donk, se fè demand lan oubyen reyalize demand lan, yon bagay konsa. Donk, n ap klike ladan l. Donk, lè nou klike ladan l, n ap wè nan pati sa, li make Formas de pagamento. Donk, se fason w ap ka peye. Men isit Brezil, gen yon posiblite, ou kapab peye pa yon mwayen de pèyman ki rele Pix. Donk, se yon fason, se yon alò, m te ka di yon transfè bankè. Donk, moun yo itilize pou peye isit Brezil. Donk, enben, fason sa a kapab pi fasil pou yon moun livre lajan avèk yon lòt moun, m pa konnen. Donk, ann gade, donk, n ap kenbe opsyon sa nou wè yo make a, ki se Pix. N ap kite opsyon sa tou make. Nou p ap pran katon kredi. N ap desann pi ba a. Epi nan pati sa, n ap wè yo make Dados do Pagador. N ap wè yo make Pessoa Física. Nan pati sa, Dados do Pagador, se kiyès moun k ap pral peye biyè k ap achte a. Donk, biyè sa ou pral achte a, se kiyès moun k ap peye l. Pa egzanp, si m rele Jean, w ap wè yo ba w egzanp, yo di João Paulo, ou ekri non moun k ap peye l lan la. Ou ekri, alò m ka di non, prenon oubyen siyati, bagay sa yo, ou mete dat de nesans moun nan la. Epi, nan pati sa m te di y ap mete yon CPF. CPF lan, moun ki Ayiti p ap genyen l. Se yon moun ki Brezil ki pou ba w CPF la pou w mete. Donk, CPF w ap mete la a, se non moun nan, mèt CPF lan, se li ki dwe la. Pa egzanp, si se Paul m ekri anlè a, enben, m ap met dat de nesans Paul la. CPF k ap ekri la a, se CPF Paul ke l dwe ye. Tande byen wi. Donk, CPF k ap la a, se CPF Paul ke l dwe ye. Epi m ap seleksyone sèks moun nan, si l se maskilen oubyen feminen. Sa vle di se sèks Paul, mèt CPF lan. Epi, m prale anba a, kote yo make CEP. CEP a se yon moun Brezil ki pou ba ou l. CEP a, m te ka di, alò, kòman yo rele bagay sa sou Ayiti? Donk, kòd postal oubyen m pa konnen yon bagay konsa. Donk, moun nan se yon papye limyè, papye li peye kouran isit Brezil, donk l ap, nimewo sa ekri ladan l, epi w ap ekri l nan sa. Il sifi ke w ekri l nan sa, donk oubyen si w pa konnen, w ap wè yo di èske w bliye CEP a, si w bliye CEP a, w ap klike nan sa, y ap fè w bay adrès kote moun Brezil la ye, epi l ap ka jere, alò l ap ka, m te ka di, l ap ka jere CEP moun nan pou ou. Donk anba a la, sa se nimewo telefòn ki opsyonèl. Nan ka sa nimewo telefòn sa dwe yon nimewo telefòn Brezil. Poukisa? Paske stil yo valide kan yo la, se nimewo telefòn Brezil k ap antre ladan l. Donk ou ka kite sa vid, men pati sa w ap mete yon nimewo telefòn. Nan pati sa w ap mete yon imèl. Epi lè w fin met imèl la, ap gen yon lòt pati k ap parèt la ankò. Pati a, l ap mande w pou konfime imèl la. Sètadi se menm imèl la w ap re-ekri la ankò. Poukisa w met imèl sa? Se paske imèl sa w ap mete la a, se li, se sou li w ap pral resevwa biyè ke y ap pral voye ba ou k ap pral sèvi w kòm itinerè. Donk lè w fin antre done moun nan la, n ap wè anba a yo ka di w, yo ka di itilize menm done moun ki t ap peye a. Donk si toutfwa moun k anlè a se pou li w ap fè itinerè a pa anba, w ap just klike nan opsyon sa epi l ap pran menm enfòmasyon w te ranpli anlè yo, l ap tou ranpli yo definitivman nan sa. Men an ka kontrè, kounye a la w ap pral mete nan pati sa enfòmasyon moun k ap sot Ayiti a, mèt itinerè a menm. W ap mete non moun nan, prenon l, dat de nesans li, w ap seleksyone sèks li, epi w ap kite opsyon sa ki se paspò make. Epi, nan ti bagay sa, w ap koche l, w ap di wi ou se etranje, pati sa w ap koche l. Epi, la w ap mete nimewo paspò moun nan, nan sa w ap mete validite paspò a, sètadi kilè paspò a ap ekspire. Donk, kote yo mete país emissor la, w ap mete Ayiti. W ap chwazi Ayiti nan pati sa. Donk, anba a la ankò, w ap tounen remete nimewo telefòn moun Brezil la anlè a. Anba a la ankò, w ap tounen remete menm imèl ou te mete anlè a la ankò. Epi lè w fin ranpli tout bagay sa yo, w ap just desann anba a. Donk sa, pati sa se si toutfwa se yon moun ki andikape, ou kapab mande yon demann espesyal, bla bla, m pa konnen. Donk lè w rive nan pati anba a, epi w ap desann anba nèt lè w fin ranpli tout sa anlè, w ap mete gerar pedido oubyen fè demand lan, m pa konnen kòman sa ap ye. Nan pati pa nou an, si l an fransè oubyen espanyòl kèlkonk, donk l ap di fè demand lan. Donk lè w fin fè sa, l ap pral vire anlè a, l ap bay yon mesaj. Donk depi w fin fè sa, l ap di w ke si toutfwa w pa t byen ranpli chan sa yo, w ap wè pati ou pa t byen ranpli an tou wouj lè w klike anba a pou jere l. Donk w ap ranpli, kou w fin ranpli l nòmal, depi w fin klike l ap vire, l ap bay yon mesaj anlè a avèk siksè. Ebyen, lè l fin klike w ap resevwa yon mesaj pa imèl, pa egzanp. Donk, ban m fèmen sa, pa egzanp, mwen menm, m te fè youn deja, m ap gen yon mesaj pa imèl. M ap al ouvri bwat imèl mwen, Gmail mwen, m pa konnen. Donk, lè m fin ouvri bwat Gmail lan, m ap gen, ban m wè. M te gen youn deja. Wè, m poko wè. Wè yon mwen te fè. Sa, m ka wè youn mwen te fè. Sa se youn. Sa se youn ke m te fè. Egzanp, sa se non mwen, bla, bla, bla. Donk, n ap wè men kòman l parèt. Kòman l parèt. Donk, sa se youn mwen te fè pou yon moun. Donk, lè l parèt konsa, kounye a la, paj lan l ap toujou parèt an pòtigè. Si toutfwa l te, m pa konnen, si toutfwa bagay nan lang ki te konfigire sou telefòn ou an, se te pòtigè oubyen òdinatè w la. Donk pou w aranje sa a, w ap kapab ale ou al jere PDF la. Jere PDF la, gen yon bagay ki byen detèmine ke m dwe fè. Avan m jere PDF la, m ap pral eseye tradui paj la. Pa egzanp, ban m gade m wè nan pati sa, èske ban m tradui l? Se pa m tradui l la, non. N ap wè la yo make translate message. Donk si toutfwa paj la li te an pòtigè, w ap mete l an anglè. Mete l an anglè la pou l tradui l. Donk li gentan tradui paj mwen an. Si w pa mete l an anglè, w ap gen difikilte pou w pran l. Donk lè w fin mete l an anglè la, kounye a w prale nan 3 ti pwen sa yo ki adwat lan. W ap klike epi w prale nan print. L ap ouvri paj la ba ou konsa ki se, m te ka di, itinerè a nòmalman. Donk, sa y ap non moun ou te mete a k ap afiche nan tèt li. Ebyen, pou w gen pati itinerè ki bon an, ou prale nan ba sa, ou prale nan pèsonalize, w ap dijite 2. Lè w dijite 2, w ap wè pati itinerè a nòmalman parèt. Donk, l ap parèt konsa, ki se ale retou. Epi l ap di, moun nan ap gen vòl Punta Cana pou tèl kote, de tèl lè a tèl lè, tèl lè, tèl lè. Epi pati sa a la ki se pati dat lan, ki se yon pati enpòtan anpil. Pati sa a, se li k ap fè yo pa aksepte itinerè a nan men w si l pa bon. Donk, ou dwe fè itinerè a nan menm jou ke w apral depoze a. Se nan menm jou a ou dwe fè l pou li ka bon. Enben, lè w fin fè sa, enben, w ap ale nan save. Epi, l ap telechaje otomatikman. Donk, lè l fin telechaje, w ap ka voye l bay moun nan. Li mèt al depoze san kè sote, ou pa bezwen peye pou sa. Donk, medam, mesye, n ap di w jan n te di l, jan n te di l deja nan kòmansman an, si toutfwa ou te renmen videyo nou an, n ap mande w pou like videyo an, abòne avèk chanèl nou an, like paj lan tou. Ou kapab follow paj nou an pou plis videyo. E nan kòmantè ou kapab kite mesaj si toutfwa w ta gen yon dout elatriye sou kesyon kòman fè yon itinerè de vol pou le Brésil. Donk, rete solidè avèk paj lan, se Jacques Tech. Ciao, à la prochaine. N ap gen pou n pote pou ou yon nouvèl videyo oubyen yon nouvo videyo, m pa konnen. À la prochaine.